In this video, we are going to focus on how to say your first name and last name in many different ways in English. Nan videyo sa, nou va fokalize sou plizyè fason pou w kapab di non ou oubyen prenon ou an anglè. N ap pati. Youn nan premye fason ke ou kapab di non ou se first name. First name. Sa se fason ki plis komen ke ou itilize. Men poutan ou gen dwa ap ranpli yon fòmilè ou pa jwenn first name. Ou kapab jwenn Christian name. Christian name. Ou kapab jwenn osi prename. Prename. Forename. Forename. Given name. Given name. Tout sa yo se diferan fason ke ou kapab di prenon w nan lang anglè. Sa ka rive nan peyi kote w ap viv lan, yo pa itilize tout sa yo. Men poutan sa ka rive nan yon lòt peyi yo itilize sa nou pral di yo. Ou ka ap ranpli yon fòmilè, gen dwa pa jwenn non an nan fason sa a, epi ou jwenn li nan yon lòt fason. Nou pral repete yo pou ou ankò. First name. Christian name. Prename. Forename. Given name. E kounye a, nou pral wè kòman ou kapab di non w oubyen nan bon kreyòl sinyati w an anglè. Diferan fason ke ou kapab di non w oubyen sinyati w an anglè. N ap pati last name. Last name. Sa se fason ki plis komen. Men poutan, ou kapab di osi surname. Surname. Oubyen family name. Family name. Alò, ou kapab itilize kenenpòt lè w ap ekri ou fè konvèsasyon. Sepandan tou, lè w ap ranpli yon fòmilè oubyen fè yon lekti, ou kapab jwenn prenon an oubyen non an prezante sou fòm sa yo. Nou rive nan fen videyo a, mèsi paske ou t ap gade, si toutfwa ou te renmen l, ou kapab like, pataje e kite yon kòmantè. E si toutfwa tou ou poko abòne avèk chanèl la, pa bliye abòne pou pa rate lòt videyo k ap vini yo. Mèsi, a la pwochèn.